L'artiste Rema, de son vrai nom Divine Ikubor, il est né le 1er mai dans les années 2000 à Benin City. De nationalité nigérienne, tandans mizikal li se rap epi R&B. Vi jèn gason sa pa ta pral fasil ditou apre l te fin pèdi papa l ak yon gran frè li, sitou akoz move asistans medikal nan peyi l. Depi a laj de 8 an, Rema te kòmanse goumen ak lavi pou l soutni fanmi li. Rema te oblije elwanye lekòl akoz travay yo. Toutfwa, jèn atis nijeryen an te gen anpil lafwa nan God la. Li te konn chante nan yon gospel osi. Bondye te ba l anpil fòs ak kouraj pou l avanse nan lavi l. Anpil fwa, pou l te soulaje pèn li, Rema te konn konpoze chante. A 15 an, li te anchene yon pwojè e objektif li se te montre lemond antye kapasite l ak talan l pou l konpoze bèl mizik. An 2019, jèn star lan ta pral sòti premye mizik li ki titre Iron Man. Alepòk, youn nan mizik ki te figire nan playlist Barack Obama, ansyen prezidan Dèzetazini an te manifeste dezi li pou l te bay yon gwo ankourajman ak jèn talan sa a lè li ta pral konfese ke l tande mizik Iron Man nan trè souvan. Youn nan bagay ki ta pral desiziv nan karyè mizikal Rema, e a 20 tan, atis lan ta pral anonse premye EP li ki te gen kèk pwojè sou li tankou Do Maybe, Iron Man, pou n site sa yo sèlman. Apre kèk tan, atis la te pwofite anonse dezyèm EP li ki titre Bad Commando. An 2022, Rema te komèsyalize premye albòm li ki entitile Rave and Horses. Depi lò, tout zye te fikse sou pwodui sa a. Sou albòm lan, gen yon kantite atis tankou Chris Brown ak Uzer, sanzoubliye yon remix de mizik ki titre Calm Down lan ke l sòti avèk Selena Gomez. Youn nan bagay ki te pi remakab nan peryòd Rema lè ke li te kòmanse evolye, se lè li te konfye yon entèvyou nan mikwo laprès kote ke l ta pral di konsa, Lavi m pa t fasil depi aprè lanmò papa m ak frè m nan. M te dwe travay trè di. E m te tèlman travay, mwen menm bose nan plaj Nijerya a. Lè m retounen, m dwe remèsye manman m paske l s on fanm ki fòt. M te konn kriye anpil chak fwa m t ap gade l k ap sòti apye pou l al bouske lavi, koz li pa t janm konn gen mwayen pou l te peye transpò machin oubyen moto. M dwe ba li yon machin, menm si m pa t gen youn pou tèt pa m. E a 17 an, Rema te gentan ofri manman l yon bèl machin de luxe. Si w renmen atis la, kite nan yon kòmantè pou di nou ki mizik li ke w pi renmen tande. Mèsi a tout fanatik ki t ap tande nou, pa bliye abòne epi follow nou sou Instagram, sou Gauss Like Colors, n ap kite lyen an nan deskripsyon an pou ou. Chak jou ap gen yon ribrik konsa pou nou pale w de atis pa w la, atis ke w pi renmen an. Merci, à la prochaine.